Sa fè 10 an pou nou renmen w pou lavi. Sa fè 10 an nou renmen w pou lavi. Se gras ak ou memwa nou pa pèdi. Bonjou, bonswa tout moun, se AI Podcast 509, nou konn sa l ye deja. Jodi a nou pote nan ribrik nou kisa ki yon podcast e kòman w ka itilize l. Ou ta renmen konnen? Ebyen, rete branche. Yo, ou pa ka rele tèt ou pòdkastè pandan ke ou poko menm metrize definisyon kisa ki yon pòdkas. Ebyen videyo sa a li pou moun ki vle vin yon pòdkastè avèk moun ki abitye fè pòdkas ki pa menm gen konesans de mo ki rele pòdkas la. Kisa ki yon pòdkas? Yon pòdkas se yon emisyon odyo ak videyo ki disponib sou entènèt la kote ke ou kapab tande ou gade. Ki disponib an seri oswa epizòd sou plizyè sijè, tankou nouvèl, edikasyon, istwa, e plis ankò. Kòman pou fè yon pòdkas? Pou arive fè yon pòdkas ou reyalize yon pòdkas, ou dwe swiv de etap ki vrèman enpòtan. Avan menm nou pote plis detay sou etap yo, n ap pran yon poz piblisitè. Oh my God! Hi! Hello? I'm so sorry. My phone, it just break. I really need to get it fixed. I need it now, please. You know, anywhere I can fix it. Yeah, Stanley. Where? Stanley. Stanley, yeah. My phone just fall outside in the parking lot. I get hooked up in the seatbelt. Like, I have somewhere to be now. I need this fixed now. Can you help me? I can see that the screen has to be replaced. Let me just bring it by the technician. Yeah? You should get it fixed in a few. Ooh, this look good though. Yeah, it's fixed. It's brand new. Mèsi dèske w te rete branche, ke ou t ap tann nou aprè poz piblisitè la. Ou konn sa l ye deja. Samlinks se sponsò ofisyèl podcast la li ye. Pou reyalize yon podcast, deja w ap bezwen yon konsepsyon. Ou pa ka di w pral reyalize yon podcast san yon konsepsyon. Li p ap bon. Anndan konsepsyon podcast ou ap bezwen 4 grenn bagay. Premye a ki se yon sijè, dezyèm nan se yon fòma, twazyèm nan se longè a, katriyèm nan se frekans lan. E nou pral detaye l pou ou youn aprè lòt kisa yo ye. Pou fòma pòdkas la, sa pral depann de ou menm. Ok, ou gen dwa chwazi fè l solo, sèl ou menm k ap pale. Ou gen dwa chwazi yon envite vin nan pòdkas ou a, e konsa tou ou ka chwazi fè pòdkas ou a an gwoup. Sa pral depann ou menm. Tankou pou longè pòdkas la, ou ka fè l 10 minit, konsa tou ou ka varye l a inèdtan, sa pral depann ou menm, selon jan e sijè a si l trè enpòtan e trè enteresan. E konsa tou pou frekans lan. Frekans lan se lè ke w ap pran disponibilite w, èske w ap pibliye l chak mwa, chak semèn, oubyen chak 3 jou, sa pral depann de ou menm, sa se pou frekans lan. Pou w fè yon pòdkas, w ap bezwen pou w aprann kòman pou w ka kreye yon kontni, ou konprann, pou w gen yon plan, oubyen yon script, ou p ap ka moute sou sijè a acheval. E lè w fè l konsa, ou p ap ka rete anndan sijè a san yon script, san yon plan. Sa rele w kreye kontni w anvan w fè yon pòdkas. Kisa w ap bezwen pou anrejistre yon pòdkas? Sa se yon bèl kesyon. Anpil moun panse fè yon pòdkas se jis yo chita y ap pale san ke yo pa gen ankenn anyen k ap anrejistre yo. Sa se yon tan pèdi. Se tankou w te ka konsidere tèt ou kòm Jan Batis nan dezè a k ap preche se sèl tèt li l ap tande. Bon, w ap bezwen 3 bagay pou w kapab anrejistre yon pòdkas. Premye bagay la, w ap bezwen ekipman. Dezyèm nan, w ap bezwen lojisyèl. E twazyèm nan, w ap bezwen espas pou anrejistre. N ap pati la. Lè nou pale de ekipman, nou wè sa fè referans a bagay ke nou ka touche. An anglè yo rele sa hardware. Ok, tankou yon laptop, yon mikwo, yon kas pou mete, pou ka tande, avèk e yon miksè. Sa se deja ekipman, yo rele sa hardware an anglè. Dezyèm nan, w ap bezwen lojisyèl. Lojisyèl la ki se software. Kote ke pou ka pale, se pou bagay la ka pran vwa w, w ap bezwen sa k rele lojisyèl nan, w ap bezwen yon espas anrejistreman. ok, kote ke pa gen parazit, pa gen poul ap fè bri. Sa se espas anrejistreman. Se 3 bagay sa w ap bezwen pou fè yon bon podcast. Anrejistre l nòmalman, klè, san pwoblèm. Daprè ou menm, ou panse lè w fin fè anrejistreman podcast ou a, ou fini ou pral poste l konsa? Ou gon lòt etap pou franchi ki rele edite. Ok, an anglè yo rele sa editing. Pou edite kisa pou fè? Ou retire sa w pa renmen an, aprè ke ou fin fè videyo oubyen odyo, ou retire sa w pa bezwen yo, ou kite sa w bezwen yo, ou mikse, ou ranje vwa yo, ou mete ti mizik anba, pati sa rele editing nan yon podcast. Bon, aprè ke w fin edite odyo oubyen videyo podcast ou a, kounya ou prè pou pran dènye etap la ki se piblikasyon sou rezo sosyo, tankou Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, tout sa yo elatriye, la ou prè pou fè pòs sou yo. Men, gon grenn bagay, avan w fè podcast ou a, fò w chache yon tit. E tit ou a, fòk li atraktif. E aprè ke w fin jwenn tit la, kote ke sa ka atire moun, men w ap bezwen sa k rele hashtag la, sa yo rele mo kle a. Fò w kapab fè hashtag yo byen, byen, byen pran tan w pou w ka prepare tout bagay sa yo pou w ka fè bon views sou rezo sosyo a aprè ke ou fin fè tout sa, dènye etap la ki se piblikasyon nan yon podcast. Mezanmi, se yon plezi, se sa m te gen m te pote pou nou, kisa k te yon podcast, ok, kote ke m fè anpil rale avè nou, m eksplike nou kòman pou n fè yon podcast jiskaske m rive nan dènye etap la pou rive nan piblikasyon. Mèsi bokou, a la pwochèn nan yon lòt videyo. Yon gran mèsi ak tout moun ki t ap swiv AI Podcast 509 pou ribrik sa ke nou te lage a la. Mèsi espesyalman avèk sponsò nou Samlinks ki twouve l nan Sen Marten ki sponsorize podcast sa. Mèsi tout moun, a la pwochèn. Zafè Bizoto, nou renmen w pou lavi. Se gras ak ou memwa nou pa pèdi.